Salomon de Nostalgie et Dédicace sou Radio Vision Mondiale. Nou genyen bò kote nou la, Top Adlerman. Nou konnen kisa mesye sa li menm li fè nan mizik ayisyèn nan, kiyès e ki Top Adlerman nan tou. E ke nou pral fon ti pale ansanm avèk li sou yon sijè ki trè trè kout e ke e bonswa Top Adlerman, kòman sa ye? Bonswa Wa Salomon, son fyète pou mwen pou m avèk yon nèg ki nan Bib la. E son fyète pou mwen mwen menm tou, pou m chita bò kote yon mesye tankou Top Adlerman ke mwen menm m te konn ap viv nan televizyon e detanzantan, e ke menm jan mizik li ki se e mèt vil la, se sa? E ke mwen menm m te konn tande l anpil avèk pwoblèm mwen, sa se mizik ke m renmen anpil. E Top lan, nou konnen ke ou patisipe nan kanaval, e kanaval ap rive la menn. So, kijan w santi sa menn? Kijan w santi sa? Kisa sa pote lakay ou menn? Bon, e, tande, kanaval se fè pati de kilti nou, e son bagay ki la pou pote lajwa. Son bagay ki la kòmsi pou fè pèp la defoule l. Son bagay, e, depi m piti m leve m jwenn, e mwen menm kòmsi ki vin fè siksè nan kanaval, se paske te gen pi bon kanaval deja lè m te piti m t ap gade ki enspire m, ki fè m vin antre. Men nou ka wè o fil dè zane, gen anpil ane ki pase nou pa gen kanaval ankò. Se paske m panse ke tout bagay an Ayiti viktim de kriz politik nou. Ok se ke gen de pafwa se pa kanaval la ki pa ta genyen, pati politik, gwoupman politik sa ka santi si fè kanaval se gouvènman sa k fè l, e la bon an kraze kanaval la pou nou mete l an feblès, e pafwa yo pran kanaval la yo vire l, konprann se ke nou vin ap pèdi tout sa ki enpòtan pou nou. Men An menm tan tou, jan Ayiti vin ye la kounye a la, menm si n ap di kanaval, kanaval, tankou mwen menm, lè konsa la m t ap gentan gen tout ide de kanaval mwen. Men, a ki feeling kòmsi la m pral ret branche sou yon kanaval pandansetan m konnen whatever kay mouvman kanaval yo pral fè an Ayiti la, se plis a baz de politik, li pa a baz de kilti. Ou konprann? And nenpòt bagay ka rive. Bon, mwen sa m ta swete, m ta swete ke Ayiti rive nan stabilite l tout bon, kote ke tout moun ka vin enjoy kanaval nan jan n te konn enjoy li pa rapò a sa kilti la pote a. Se pa kout mal taye, e se pa ke nou pral pran chans nou prale, men nou pa konn sa lòt gwoup sa ka fè, oubyen, ou konprann? So, sa vle di tout bagay la se stabilite peyi a e ke pou nou menm pou nou rejwenn nou, paske nou kòmanse pèdi tout sa ki bon. Tout sa ki bon ki fè Ayisyen an, nou pèdi l. E sa ki difisil e ki di anpil lan, se ke se Ayisyen ankò k ap fè n pèdi l, menm si gen lòt men dèyè l, men se yon Ayisyen k aksepte mete nou nan yon sitiyasyon kote ke pou nou menm nou pèdi sa nou ye. Lesansyèl se ke m panse kanaval se pou kè kontan, men pou kanaval la fèt pou l byen, fòk nou gentan santi atmosfè la. M pa ta renmen voye pitit mwen oubyen pitit yon moun nan yon kanaval, epi kounye a la, nou sou vrè ou fo, èske l ap tounen lakay li, oubyen tout bagay ap pase byen. Men lesansyèl, se yon anbyans m manke e m ta toujou renmen fè l. Men pandan se tan m ap di w sa, m te toujou tande kanaval lakay mwen, ou konprann? Bon wi, lojikman tout Ayisyen depi nou Lè konsa la, lè konsa la, ponyèt ou t ap gentan pi gwo. Ah wi, nan, nan pa fè sa. Se tout jèn gason nèt, depi kanaval pral rive, nou kòmanse nan gym nou la, rèd, rèd. Men se yon bagay ki manke nou anpil. Ah mwen menm, bò kote pa m, sa manke m anpil, paske nan moman kanaval yo, m toujou enjoy mwen ase byen. E sitou ansanm avèk Tankou ane sa la, si kanaval la te bon la, gon atis ki rele Stella, m ta pral fè kanaval avè l. Eh ben wi. Gwo big up pou Estella Show. E n ap pale sou sa vit fè, e nou konnen ke ou fèk soti yon mizik avèk yon atis nijeryen, se sa? Wi. E ke, kòman mizik sa, e li menm li titre? Bon, pa kont, se pa premye a non, premye a m te soti l rele Afro Konpa. Depi moun yo ekri Top Adlerman Afro Konpa, y ap jwenn li. Sa m soti dènye la, l rele My Dada. Men avan sa, m gon lòt mizik m te soti ki rele Twòp Grimas, ki prèske nan fòmil k ap pale de Ayiti toujou, ou konprann? Tout sou YouTube. Twòp Grimas, se yon konpa ki pale prèske menm jan a Pwoblèm Mwen. Epi nou gen Afro Konpa, sa se dezyèm mizik la, epi dènye a rele My Dada. Men kòmsi gen lòt bagay tèt chaje ki pral vin la. Men fò m di w My Dada, li fenk soti, li kòmanse ap mache Nijerya, e m gen pou m al nan toune avèk atis sa yo trè byento. E m panse ke soon m ap vin an Frans, men se avèk yo ankò m ap vini. Nan milye pa yo a, men tout Ayisyen yo fò nou vin sipòte, ou konprann? Depi nou tande Top Adlerman nan town nan, fò nou vini. Paske M gen pou m vin an toune avè yo, m kwè n ap vin, m kwè, si m pa manti an avril, m ta sipoze tounen an Frans avè yo, nou gen lòt peyi nou pral ankò. Men Ayisyen, depi n tande Top Adlerman yon kote, debake pou n fè bagay la bèl. M panse ke nan lè w ap la, m ap la, Estela ap la, paske se wòl nou antanke medya, tout kote. Non, depi m wè Stella pa la, m ap tou cancel tout bagay. M konnen sa deja. E ke Top lan, mèsi paske ou te fè ti chita pale sa ansanm avèk nou. E m panse ke lè w vin la, e n ap fè yon lòt show ki pi cho ke sa k te pase jodi a, e nan Estela Show. Epi N ap bouje! Enben, nou konn sa tout moun. Toujou branche Wa Salomon, yon sèl bagay nou konnen. Wa Salomon te gen 1000 madanm. Nou konn sa l ye deja, randevou a kase pou byento. M te kontan la ansanm avèk nou, avèk Top Adlerman. Anpil respè. Respè.